ke n ap obsève la, se Petyonvil la ki nan lari la. E n ap gade nan mache Petyonvil la, y ap pase. Ebyen, se vrèman anpil moun ki pou kouwè li ye a la, ebyen, e ap pran wout pou desann sou Boudon nan lide pou al senpatize yo ansanm avèk popilasyon Kanapevè lan ki li menm, ebyen, pral manifeste nan lari Pòtoprens jodi a la. Gade, se anpil moun, jan ke n ap obsève a la, ki deja nan lari Petyonvil, e yon Petyonvil ki, ebyen, konplètman barikade, kote ke, ebyen, tout se kad kawoutchou k ap brile, ebyen, e popilasyon Petyonvil la avèk divès lòt zòn e komin lan leve kanpe pou yo fè yon sèl, pou yo ale e devan Vila dakèy nan lide pou al pote senpati yo ansanm avèk moun Kanapevè an la, ebyen, ankò yon fwa pou pral foule beton an. Donk n ap gade, e se vrèman anpil moun nan moman la ki nan lakou Petyonvil k ap mache e ki pral pran wout Boudon pou desann e pou ale egzakteman devan Vila dakèy egalman e la Primati. Nou bouke! Chèf peyi a bouke! Chèf peyi a bouke! Nou pa kapab! Nou pa ka ba nou sekirite! Pou nou menm pèp la nou deside pou nou bay tèt nou sekirite nou menm! Nou menm nou pran lari a! Jodi a se pou nou kapab bay tèt nou sekirite paske nou pa gen otorite nan peyi a ki kapab ba nou sekirite! Nou menm n ap chache bay tèt nou sekirite! Se sa n ap chache jodi a! Nou bouke! Nou bouke! San benyen sa yo k panse yo ka mete moun Kanapevè Jivèna deyò. Jivèna se blòk nou l ye, se zòn nou l ye, n pa ka mawon pou whatever sa l ye, paske moun Jivèna pa konn vòlè. Si Jivèna te ka, si Jivèna t ap kouri pou vye sansal sa yo, wè lèlè, lèlè t ap gentan mete nou deyò nan Jivèna deja. Pase kaka. Bouke! Nou bouke! Lapè nou mande nou menm. Yo di nou soti an Afrik, nou menm nou pa konn tè d'Afrik la non nou menm. Gade, depi yo pa bann lapè ak fo vòlè sa yo, depi yo sa fèt, y ap mache bay tout kote, enben nou menm n ap kanpe nan mouda yo. N ap kanpe nan mouda yo. Fò yo di nou kote n soti, fò yo ban n ti teritwa nou an. Yo pa ka tiye nou tout. Kafou bèt. Kafou bèt. Kounye a yo mete m deyò san basit m desann. Yo pran 3 bèf mwen, yo pran 8 kabrit. Èske depi lè w ap viv se premye fwa w ap viv jan de sitiyasyon sa yo? Bon, m pa, bon, se kounye la m antre nan pwoblèm sa paske nou pa t konn wè l. Kounye a yo pran milèt, yo sot Nouvèl Torèn avè milèt, bwote, koupe bannann, koupe, touye kabrit, touye bèf, pot vyann ale, ale avè kabrit lòt bò. Nou menm nou mouri, nou rete, nou mouri, n ap mouri avè grangou, nou pa gen anyen pou nou viv, se mande nou prèske ap mande charite, se pen e chen nou ap benyen, se nan raje n ap dòmi, kounye a nou desann anba si a la, se devan Senpyè n ap dòmi, n ap pase mizè, lapli ap mouye nou, solèy ap bat nou. Kounye a nou pa ka pile zòn nan. Voye yon mesaj bay Leta non, bay otorite k ap tande w la. Anben, otorite yo, yo p ap fè anyen pou nou. Se tande nou tande nou gen otorite yo. Kafou bèt menm. Kafou Bèt, nou pa gen okenn anyen, pa gen otorite k al Kafou Bèt. Zòn nan rete lib bay tout bandi yo. Monchè, si yo pa touye 1000 moun, Kafou Bèt konnen yo pa touye anyen. Boule kay, nou pa gen anyen ditou, yo mete nou deyò. Yo pa kite yon grenn kay dibout pou nou. Touye moun. Lapolis pa di anyen, lapolis pa di krik. Pa gen lapolis ki parèt. Kounye a, si w ta rive nan zòn nan, lè w te ka ale, kounye a, se bale zòn nan bale. Nou pa gen lapolis, nou pa gen afè Leta. Spesyalman pèp ayisyen, mwen m ap di sa a tout kè m, pèp ayisyen pa mande anpil bagay pou l byen viv. Pèp ayisyen e sèl sekirite l bezwen. Moun ki nan leta nou te mèt t ap fè tout sa nou vle, pèp la pa t ap gen pwoblèm avè nou si nou te ba yo sekirite. Imajine w chofè moto pa ka al depoze moun okenn kote. Jèn gason, jèn fi oblije ap kite peyi al fè vye djòb lòt kote, y ap imilye nou. Mwen menm mesaj m ap voye pou tout lajenès, kenbe fèm. Sèl bagay moun Kanapevè, m swete nou kenbe la, paske si yo pran Kanapevè e prèske tout zòn y ap pran. Mwen menm mwen te di sa, m p ap pale nan afè politik peyi an, men sa vrèman choke m pou m wè kòman y ap met malere malerèz deyò nan pwòp peyi yo, nan pwòp zòn yo. Imajine w pèp ayisyen li menm, se yon pèp ki kwè nan travay, se yon pèp ki kwè nan redi. Si pèp ayisyen pa t kwè nan travay, pèp ayisyen pa t kwè nan redi, yo pa ta pral pran imilyasyon kay moun. M swete nou met sekirite nan peyi a, epi pou pèp la retounen vin viv lakay li, tout chofè moto nèt pou yo ka jwenn moun pou y al depoze nan tout zòn, konsa nou ap ka fè 50 goud nou pou nou ede fanmi nou avèk madanm nou, tout moun nèt anndan sosyete a. Mèsi. Sèl sa sèlman m t ap di, m p ap di plis. Reviv, nou bezwen pou ti machann yo vann, nou bezwen pou Petyonvil fonksyone, e nou pa bezwen twòp lidèchip, e nou pa bezwen kandida. Jounen jodi a nou bezwen viv, nou bezwen sekirite, pou timoun ka al lekòl, nou bezwen manje nan plat malere malerèz, amelyorasyon pou peyi lari pwòp, pou gen pa gen fatra nan Petyonvil, e pa sèl Petyonvil, tout komin. E jounalis yo, met kan met dan, batay la kare nan men nou, e nou p ap pèdi batay. Fyè de tèt nou, Alix DJ Fils-Aimé, tout sa ki santi l pa kapab, Alix ou sou tèt rejim, tèt peyi a, fè travay ou, mèsi. Men nou wè gen Alò nou konnen Kanapevè ap fè manifestasyon jodi a, èske nou prè pou nou rejwenn yo nan Petyonvil? Nou menm nan Petyonvil, kòm yo toujou di sa, nou pa alèz vre, nou nan batay la, nou tout nan grangou. Sexy Kanapevè m voye salo, Dizay voye salo, nou tout nèt bèl ekip yo, nou tout nèt nou kanpe an fas di nasyon, an fas de batay. Pa pase Jan Bosko, pa pase Pyè. E nou menm nou kanpe dan fèy, e nou menm nou prè, nou pa alèz vre, pase nou tout nan mizè. Mèsi. Nou konnen Petyonvil pa konn abitye gen barikad sa yo, sitou nan mache a. Kounya la E pa yon barikad André Michel la, Marjorie Michel la. Jounen jodi a se barikad pèp la l ap ret la. Dakò. Yeah, e pa barikad André Michel la. E sitou, depi yon moun kwaze André Michel nou kwe voye wòch sou li. Tankou Martelly, tankou nèg sa yo ki kraze peyi a, batay la kare nan menm, mete nou chita sou tab la tankou nou touye Jovenel, pale pou pèp la. Paske nou menm nou pa kouri konsa. Se.